Hey zanmi m yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? Jodi a la m vin avèk yon lòt bagay pou nou. Jodi a la m pa pot leson pou nou, men m pote yon konsèy pou nou. Se youn nan pi gwo sekrè ou bezwen konnen pou w aprann pale espanyòl pi rapid. Yon fwa ke ou konnen l, w ap pale espanyòl nan 6 mwa. Sekrè sa se evite yon erè ke nou toujou ap komèt lè n ap aprann yon lang etranjè. Tankou n ap aprann espanyòl, nou gen tandans a tradui sa nou bezwen di yo an espanyòl. Tankou m bezwen di m pral nan mache a, m chèche tradui l an espanyòl pou m ka di m pral nan mache a. M bezwen di m pral manje, m chèche tradui l an espanyòl pou m di m pral manje. Men sa nou bliye se ke gen anpil bagay nou konn di nan pwòp lang pa nou ki pa egziste nan pyès lòt lang ke nan lang pa nou an. Oubyen petèt yo gen dwa egziste nan lòt lang, men yo di yo lòt fason. Nou gen dwa pa janm konnen si se lòt fason sa yo di yo. Anpil nan nou konn fè erè, nou konn di yon bagay, gramatikalman l kòrèk, men moun ki pale lang peyi a, yo pa konprann sa w di a. Ann fè yon ti tès. Si m ta di w pa egzanp, kòman w ka di an espanyòl kòman w ap bouje ak lavi a? Kisa w t ap di m? Bon, ann di ke ou gen yon nivo avanse nan espanyòl, paske si w pa gen yon nivo avanse an espanyòl, ou gen dwa pa jwenn vokabilè sa yo, ou gen dwa pa konn vokabilè sa yo pou w di kòman w ap bouje ak lavi a. Ann di ke ou gen yon maksimòm de vokabilè pou w pale, pou w di anpil bagay, men ou bezwen di kòman w ap bouje ak lavi a. Pwobableman, kisa w ap fè? W ap pran cómo, ki vle di kòman, estás moviendo, ki vle di w ap bouje, epi con la vida, ki vle di ak lavi a. Ann di tout fraz la nèt. ¿Cómo estás moviendo con la vida? Ou panse sa gen sans a 100 pou 100? Wi, gramatikalman l kòrèk. Men, m garanti w ke gen anpil moun ki fèt nan peyi espanyòl, w ap di l sa, li p ap konprann sa w di l la. E sa se bagay nou sipoze evite a pou n ka aplike sekrè sa m pral ba nou an la. M konnen nan moman la w ap poze tèt ou kesyon kòman yo di l e kòman l ap fè pa konprann nan. Ou gen dwa menm fache menm kòmsi pou panse ke se manti m ap ba ou. Zanmi, sa m ap di w la la, m fè eksperyans lan anvan m vin rakonte w sa. E pou rezon sa m fè videyo sa pou m ka rakonte w kèk pyèj ou sipoze evite. Kisa l ye? Fason nou mande moun kòman y ap bouje ak lavi a, yo pa mande, yo pa poze kesyon an konsa an espanyòl. Yo poze l on lòt fason. M ap ba nou yon ti poul. Yo di, ¿Cómo te trata la vida? Ki te ka vle di an kreyòl, kòman lavi a trete w? Men poutan an espanyòl li gen sans. E poutan lè nou menm nou di, ¿Cómo estás moviendo con la vida? An espanyòl, li pa gen sans pou moun ki pale espanyòl yo. Ou poko janm tande kote moun di ¿Cómo te trata la vida? Men yon egzanp. Hola, compadrito, ¿cómo te trata la vida? Epi gon lòt bagay ankò nou sipoze konnen, se ke an kreyòl nou konn di kèk bagay o prezan epi an espanyòl li pa gen sans o prezan, se o pase pou n di l. Gen kèk bagay yo konn di o prezan an espanyòl, li p ap gen sans an kreyòl, se o pase pou nou di l an kreyòl. E bagay sa, li depase nivo gramè. Gramè pa gen kontwòl sitiyasyon sa zanmi. E se sekrè sa m pral ba ou a la ki ka delivre w nan sitiyasyon sa. E m konnen anpil nan nou pase pa etap sa, pase pa eprèv sa, e nou toujou bezwen konn kòman n ka fè pou n evite jan de bagay sa yo. Ann pran egzanp avèk fraz sa. On fraz ke yo di yon bagay o pase, e poutan an kreyòl se o prezan li gen sans. Fraz sa nou wè k parèt la. ¿Qué onda, loco? Te llamé como 50 veces y me sale tu celular apagado. ¿Qué onda? Se yon ti ekspresyon yo konn di Chili ki vle di sa k pase. Loco? Fou. Te llamé, sa se o pase. Se sa k pase fou, li p ap fin gen sans. Yo, sa k pase, m te rele w 50 fwa, yo di m telefòn ou fèmen. Li pa fin gen sans. Paske nou konnen trè byen ke majorite nan nou, se konsa n konn di. Yo, sa k pase, m rele w 50 fwa, yo di m telefòn ou fèmen. Sa, se sa 99,9 pousan Ayisyen ap di. Nou wè kote m vle rive a? Lòt bagay ankò, se ke m di, yo di m telefòn ou fèmen. Vèb dire la, li pa parèt. Men, ou wè me sale, si w ta eseye tradui me sale konsa, tankou soti m telefòn ou fèmen, sa pa gen sans. Sa vle di li pa gen lòt fason n ka di l ke yo di m telefòn ou fèmen. Kounye a la, men sa w sipoze konnen pou ka evite jan de bagay sa yo. Paske bagay sa yo, yo ka bloke w lè w rive nan yon nivo espanyòl, yo fè w pa ka avanse ankò. Sa w bezwen konnen, se ke li enpòtan, se vre, pou w tradui sa w bezwen di yo an espanyòl, men se sèlman lè gen yon ijans ou ka fè sa. Men si w pa gen yon ijans, e aprann w ap aprann, w ap aprann espanyòl, w ap bat pou aprann tout lang nan pou w ka konprann tout sa moun ap di, epi pou w ka pale pou w di tout sa w bezwen di. Bagay ou sipoze fè nan plas fè fraz yo, se aprann fraz tou fèt. Fraz espanyòl tou fèt. Ou ka aprann fraz tout kote. Tankou pa egzanp, ou aprann yo nan liv, ou aprann yo nan lari a, ou aprann yo nan tele, sou entènèt. Epi ou ka menm swiv mwen sou. Nan videyo sa m fè yo, m bay fraz. Epi, sa pou n evite ankò, apre tradui sa n bezwen di yo, se evite aprann grenn mo espanyòl pou n ale pou n kole l avèk lòt grenn mo pou n fè fraz. Yon sèl fason m ka konseye nou pou n aprann grenn mo espanyòl, se si n aprann li avèk yon kontèks. Kòmsi nou konnen mo sa nou ka di l nan tèl kontèks, sa vle di lè sa nou p ap genyen difikilte, nou p ap fè fot vre, jan n panse n pral fè fot la. Depi n konn kontèks la, n ap ka itilize l. Epi daprè yon etid lengwistik ki fèt, yo di ke depi w ap aprann yon lang, ou sipoze konnen minimòm 4000 fraz ki plis repete nan lang nan pou w ka gen yon nivo wo nan lang nan, pou w ka di tout sa w bezwen epi pou w konprann prèske tout bagay a 99 pousan. Zanmi e bèl bagay sa m te vin pataje avè nou jodi a la, epi m met fen nan videyo a, pa bliye pataje pozitivite. Epi si ou menm k ap gad videyo a la ou poko abòne ak chèn YouTube mwen an, epi ou bezwen aprann pale espanyòl, pa bliye fè sa, abòne. Epi si n te renmen sekrè sa, pa bliye mete ti pous la anlè. N ap wè nan pwochen videyo a ki se 4 sekrè pou pale espanyòl, pou menm panse an espanyòl menm. M p ap di plis bagay, m ale. E poko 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 m bliye di nou pataje l tande, pataje l.